ayisyèn l ap ye. Nou pa gen pou n kopye sou okenn moun. Dayè si n ta kopye, n ta kopye sou Desalin. Se sèl li ki fè yon vrè revolisyon. Sèl Desalin ki fè yon vrè revolisyon. Donk si n ta gen yon revolisyon pou n kopye, se pa Desalin nan n t ap kopye. Dayè se li ki sèl vrè revolisyon. Ni fransèz la, ni amerikèn nan, se de mouvman reyaksyonè yo te ye. Donk revolisyon, si n ap chwazi yon revolisyon, se pa Desalin nan pou n ta pran. Men, semèn sa a, nou pral fè revolisyon n selon tan an, selon epòk la. E mwen di tout moun ret tann. Foubi sa yo gen lakay yo, prepare sa yo gen lakay yo, kèlkeswa sa l ye a la, peyi a gen pou fè apèl a yo. Nou swete ke yo kanpe pou yo swiv. Paske si yo pa swiv, tout rèv nou ap mouri. Tout lidè, plizoumwen, k vle kanpe anfas sistèm nan ap mouri. Se sèl sa m ap di yo. Gon lòt zanmi ki di, e bon m pa konprann kesyon misye a, petèt m ap poze l men m pa konprann li tou. Mande Guy pou nou, poukisa l te pran zam kont la repiblik? Ki repiblik? Repiblik Aristide ki te fè yon eleksyon pran 100 pousan nan eleksyon? Ki repiblik? Repiblik Aristide ki fè 23 mil sòlda ameriken rantre sou sòl nasyonal la pou ba l yon pouvwa? Ki repiblik? Repiblik ki fòse Aristide ak Preval vann Enawòl, simantri, minotri, kraze kowoperativ, kraze tout richès peyi a. Ki repiblik l ap pale a la? Nou te kanpe o non de la repiblik pou nou kanpe deriv Aristide t ap fè yo a la. E depi moun ap fè menm deriv sa yo, fòk nou rekanpe yo ankò. An 2004, nou pran zam kont yon diktatè. E an 2024, nou prè pou nou fè nenpòt ki bagay, ankò yon fwa, kont sistèm sa a. Tanpri mande kòmandan Guy Philippe pou mwen, èske li prè pou l arete tout moun ki patisipe nan ensekirite, menm si moun nan ta zanmi l oubyen pwòch li, èske l prè pou l mande Etazini voye dyaspora k ap voye zam ann Ayiti pou yo jije yo? M pa gen zanmi, m pa gen alye ke pèp mwen. M pa konn konbyen fwa m di l, sèl pèp mwen ki alye m. M pa gen okenn lòt moun ki pa kab pran kòd, ke yo pa kab netralize si se pou enterè Ayiti. Donk si yon moun di w sa, ou mèt di l, Guy Philippe di l pa gen zanmi. Guy Philippe di li menm se sèl Ayiti l konnen, sèl pèp li l konnen. Se sèl sa m ap chèche, bonè pèp mwen. Donk pa gen yon moun ki pa ka pran kòd si w kontribye nan kraze peyi a. E mande kòmandan Guy Philippe pou nou, èske vrèman nou ka fè pawòl li yo konfyans? Paske nou pran anpil manti deja, dout yo anpil, ki garanti ou ban nou e nou se pa rive ou bezwen rive pou kont ou menm jan plizyè zòt konn fè? M ap di li, si m te vle pouvwa pèsonèl, m te gen ase de pouvwa an 1999, 2000, lè m kanpe pou m di non yo pa kab tiye peyizan sa a pou tèl yo fè inivèsite Taba la. Lè m kanpe m di non yo pa kab met kawotchou nan tèt on komisè an inifòm avèk 2 polisye avè l pou yo fè kesyon politik. Mwen kanpe kont on sistèm, mwen kanpe kont on enstitisyon, mwen kanpe kont on pouvwa pou m reklame sa m sipoze reklame pou enstitisyon an. Menm enstitisyon an pa t konprann, men se pou li m t ap batay. Donk si m te vle pou tèt mwen sèlman, m t ap rete jwi tout privilèj. Moun ki te la an 2000 yo konnen pa t gon moun, pa t gon komisè, pa t gon polisye ki te gen plis pouvwa ke mwen. Pa t gon moun ki te gen plis polisye ki te renmen l, ki te kanpe dèyè l. Enstitisyon se enstitisyon m ye. Mwen kanpe kont sistèm nan paske enjistis t ap fèt. Donk se pa pouvwa pèsonèl mwen te bezwen. An 2004 mwen rantre, lè tout klas politik la te vin rankontre m Sendomeng. M di tout klas, pa gen youn la ki ka pèmèt yo di se pa vre. M ap site non, si yo ta di l. Lè etidyan yo te kanpe, lè sektè ekonomik ayisyen, moun ki gen kòb yo te vin Sendomeng, yo tout te vin mande m tanpri souple, depi kri de Vètyè, n ap fè manifestasyon, anyen pa kab fèt, vin ede nou. Mwen di yo wi, m ap rantre ann Ayiti. M te ann egzil wi. M ap vin batay, m ap bay vi m, mwayennan nou pwomèt mwen ke devlòpman andojèn nan ap vin yon reyalite. Nou p ap enpòte ankò, n ap pwodui. Ke lame Dayiti ap retounen, ke pèp la ap gen sekirite. E m di yo mwen menm m p ap pran pouvwa. Pa gen anyen k ap fè m pran pouvwa paske m fè mouvman militè an 2004. Tout moun panse se blòf m t ap bay. Tout moun di, a, Ayisyen pa konn fè sa. Sa pa konn fèt nan listwa. Nèg ki rantre triyonfalman ak zam nan l ap pran pouvwa. Mwen rantre triyonfalman ak zam m pa pran pouvwa. Lè tout pèp mwen te kanpe devan katye jeneral pou l ap di Guy Philippe pran pouvwa. Kounye a pa gen lòt bagay. A, se blan ki te di l pa pran l. A, se tyoul blan. Al te al nan rankont ak anbasad amerikèn. Tout toujou ap chèche yon ekskiz pou montre ke yon nèg pa gen dwa renmen peyi l, yon nèg pa gen dwa respekte mo l. Mwen, mwen respekte mo m. Menm lè m di m ap fè yon bagay, mwen fè l. M respekte peyi m, m respekte pèp mwen, m respekte istwa m. Donk wi, si m bay yon mo, m ap respekte l jiska lamò. Jisteman, e se mo sa a petèt anpil moun toujou kritike paske an 2004, e yo di ou te konpoze avèk de apatrid nan sektè ekonomik lan. Menm moun sa yo e ke w ap denonse jodi an, aprè depa Aristide, kriminèl sa yo, yo pran pouvwa yo, yo pran e sektè ekonomik lan, estrikti ekonomik leta a, yo pataje l, genyen ki pran APN, genyen ki pran dwàn, genyen ki pran DGI. Èske pe aprè mouvman 2004 la, ou estime ke ou te fè yon move kalkil, jijman an pa t kòrèk, piske vrè benefisyè yo se te de moun ki te finanse mouvman an, de moun ki te nan sektè prive? Nan sans sa a, m te fè move jijman. Paske m te kwè nan pawòl politisyen ayisyen. M te kwè nan pawòl elit sa a. Pa bliye ke m se yon jèn ofisye. M te fè yon pakèt tan nan yon akademi nan yon peyi ki montre m lonè, bagay, la parole donnée, fò w toujou respekte l. M te yon jèn ofisye. M pa jèn ofisye sa ankò. E m pa kwè nan elit politik pouri, ni ekonomik pouri sa ankò. Sèl erè m te fè se ke m pa t pran pouvwa a. M te pwomèt, Men m te dwe pa respekte pwomès mwen. Si m te konn nèg sa yo, si m te konprann li. Mwen te jèn, mwen fè erè sa a. E erè sa a p ap janm fèt ankò. On lòt oditè mande, ekip ou a, nou te plen zam nan men nou pou nou te fè mouvman 2004 sa yo. Èske zam sa yo nou te remèt yo oubyen nou toujou an posesyon de zam sa yo ke nou te fè mouvman an 2003, 2004? Bon, m panse se dènye kesyon an. Donk, sa m ap di la, se ke tout moun ki te batay avè nou, nou menm, se te militè yo te ye. Tout zam ki te nan men yo, se zam legal. Se lalwa ki ba yo l, se lakonstitisyon ki ba yo l. Se militè ak polisye k ap batay. Se nou k kòmanse batay la. Nou vin rankontre avèk nèg Gonayiv yo, yon ekip nèg vanyan ki vin ede n mennen batay la pou n libere Ayiti. Donk, kiyès ki gen dwa mande militè remèt zam li? Sèl militè, sèl lame Dayiti gen dwa gen zam de gè ann Ayiti. Se sa konstitisyon an di. Donk, kounye a la, si n bezwen poze kesyon sa a, rele pil militè sa yo, pil polisye sa yo ki nan batay la, mande yo kisa yo fè ak zam ke Leta di yo gen dwa genyen nan men yo a, ke konstitisyon di ke yo gen dwa genyen nan men yo a. Donk kesyon de zam moun nan ap pale a, m vin di l, sispann ti tenten sa, ti radòt sa. Si se pou zam ki pou pran ankò, n ap repran zam. Met sa nan tèt ou. Pa gen moun ki vin jwe ak okenn moun la. Pa gen moun k ap vin kraze Ayiti la epi ap vin pale de zam, de zam. Lè n pran zam pou n ap touye pèp mwen an, nou konn ezite? Lè n pran zam pou n ap boule pil timoun anndan machin yo. Lè n pran zam pou n ap asasinen 7 besap. Lè n pran zam pou n ap asasinen inosan toupatou, nan Okay, nan Jeremi, nan Wanament, paske y ap mande pou yon pi bon Ayiti. Gen moun ki konn di n remèt zam nan? Pa gen moun k ap vin remèt zam la. Si yo gen zam. Depi se pou Ayiti l ap travay. Depi se pou byen peyi a. Donk pa vin sispann pale de bagay sa. Bagay sa pa fè m ni cho ni fwa. Di pèp la pare, yo tèlman pare, yo mande m pèsonèlman, je suis pas le seul, yo pale a plizyè lòt jounalis, e moun yo mobilize paske y ap soufri. Nan moman n ap pale avè w la la, genyen Leslie Voltaire ki twouve l nan Kap Ayisyen avèk plizyè minis, e pwoblèm tan fè ke yo, move tan fè ke yo pa ka rantre nan elikoptè. Lapolis pa menm gen kapasite pou l ke l pran yo pa la wout pou yo rantre. Sa vle di yo menm tou y ap sibi kestyon e ensekirite oubyen mouvman gang. Jodi an la, moun yo vle, moun yo pare, moun yo bouke. Yo bouke avèk de gang kriminèl k anpeche yo woule, sikile libe libè. Jodi a Guy Philippe nou 23 desanm, demen 24 desanm, Guy, ou leve Ayiti, ou viv Ayiti, je anfans ou, jenès ou, ou konn sa fèt fen dane reprezante. Men jodi an, pèp sa a, non sèlman lanati ap frape l, ou wè sa k pase jodi a dan vil Kap Ayisyen, lapli toujou ap tonbe, sa ki pase nan vil Pòdepè, vil Pòdepè inonde totalman, sa e modèl inondasyon ki pase Pòdepè a, se depi 1987 ke moun yo te viv sa. Sa vle di ke peyi an twouve l nan yon sitiyasyon difisil. Nou bouke, nou pa kapab kenbe ankò, nou prèske pa gen ren. Guy, dènye mesaj pou peyi an, dènye mesaj pou chak grenn Ayisyen k ap koute w, dènye mesaj pou chak moun ki depi yon bon bout tan ap tann yon moun ki pou vin pran men yo pou yo kapab travèse kalite enpas difisil sa a, n ap koute w Guy Philippe. Premyèman, m ap di pèp mwen meyè ve. M konn bagay yo difisil, nan kondisyon difisil, men fò m di yo l, se tradisyon nou, nou renmen sa. Mwen m sonje m te piti, m te konn ap sot Kanapevè desann sou Channmas a pye pou m al lwe kabwèt, al pran plezi m. Mwen espere yon jou n ap rejwenn Ayiti sa a, kote timoun ka mache a nenpòt ki lè, kote jenn moun ka mache a nenpòt ki lè. Malerezman, jodi a la, olye yo ta ban n sekirite pou n vake a okipasyon nou nan tan sa a ki espesyal pou nou, se bagay sekiritè yo mete, eta dijans sekiritè. Leta refize pran responsablite l. E leta toujou ap pini pèp la. Ou di ke gouvènman an tou ap sibi, men y ap sibi pandan ke yo nan lwil. Y ap sibi pandan ke tout kòb peyi a nan men yo. Y ap gagòte. Patwon yo la, gen elikoptè. Yo gen elikoptè. Patwon yo gen elikoptè. Pa vre? Si yo vle tounen Pòtoprens la, jodi a y ap retounen. Tout kòb peyi a nan men yo. Yo gen pouvwa, yo gen lajan. Pa gen anyen yo pa kab fè. Se pèp la k ap soufri. Moun sa yo p ap soufri. Pa gen okenn volonte politik pou chanje sa k ap fèt la la. Mwen vin di pèp mwen, sa depann de li pou se dènye fwa pou n ap viv sitiyasyon sa yo nan tan de fèt sa yo. E pou nou sispann bagay sa yo, yo gen kontribisyon, patisipasyon pa yo pou yo fè. Kanpe, prepare yo. Depi aswè a kòmanse prepare. Di lè yo bay mo dòd la, w ap nan lari a, w ap la. E fòk ou la pou tout bon. Paske si w pa la, y ap asasinen n. Gad jan yo asasinen prezidan Jovenel. 1 kilomèt wout lontan, nou konn konbyen kòb, 1.5 milyon dola ameriken. Li te desann li pou nou a 56 mil dola lè se leta k ap fè l. Li te desann li a 150 milyon dola, 150 mil dola lè se konpayi prive k ap fè l. Nou kite l, y asasinen l. Li te fè n refize, li te di non nou p ap peye pou blakawout ankò. Yo asasinen l. Paske nou pa t la, nou pa t kanpe avè l. Sistèm nan te jwe nan tèt nou. Yo te fè n rayi l. E m te kab site plizyè lòt bagay ke l te fè. M pa dakò ak tout sa l te fè. Men, li t ap travay nan sans sa yo pou yon pi bon Ayiti. Èske jodi a n ap kwaze bra n ankò menm jan n kwaze bra n pou li a? Pou n kite yo pran menm moun ki asasinen l yo al Etazini avè yo aprè pou yo lage yo Etazini? Ay se patwon yo. Pou yo fè sa yo vle avèk kesyon jistis prezidan. Èske n ap fè menm jan sa avèk lòt moun sa yo ki vini pou batay pou nou? Fò n poze tèt nou kesyon sa. N ap kwaze bra n kite yo touye tout moun ki renmen n yo? Oubyen n ap kanpe tankou moun pou sa pa janm fèt ankò nan peyi a? Pou nou jwenn Ayiti ke nou reve a, Ayiti ke nou bezwen.